Fanatik NES Prod yo, kòman nou ye? M swete nou tout anfòm. Yo voye m vin di nou, chanèl NES la pral mete pye l atè pou l frape, pou l ba nou bèl pwojè. Kisa li ye? Pwojè sa k te rele L'amour des pauvres la, moun ki te jwe wòl enpòtan yo, Biden pran yo. Kisa li ye? N ap vin nan yon lòt pwojè ki se Bondye ki Bondye. Pa bliye pou n make l, n ap jwenn li. Kisa li ye fanatik Chachalimo yo? Ah, gade yon sipriz m ba nou la. Chachalimo ap sou pwojè sa. Pa t ap di non sa non, men pase n ap jwenn Chachalimo k ap ba nou plezi. Nan sa ap gen pil gwo aktè k ap pote bèl imaj ba nou. Kisa li ye? Pase chak lendi sou chanèl NES Prod la, n ap jwenn bèl pwojè sa. Pataje, kòmante, pataje, kòmante, abòne. Kisa li ye? Kite pous lan. Di ki aktè w renmen, di ki aktè ou pa renmen pou li aranje jan pou l jwenn. Dakò. Ah, ou granmoun sanwont ou ye wi. Ou granmoun sanwont ou ye wi. Ou menm ou koko loray. Sanble ou bliye. Depi lòt jou m ap chache yon bagay, m pa ka wè w. Ban m di w yon ti bagay. M ap chache w nan bouk la, m pa ka wè w. Ban m di w yon ti bagay. Ou kòmanse ap mawon. E gad, desann bwòs dan w nan figi m. Ou kòmanse ap mawon m. Han. Sonje m di w, kote t gen granmoun, kay pa pre dife. Sonje m di w, kote t gen granmoun, kay pa pre dife. Ou santi w gen. Mwen m granmoun, m granmoun, m granmoun, mwen tounen granmoun ankò nan bouk la mwen menm. Wè, sonje m di w pa nan jwe dwèt nan figi m. Debò. Wi, en, sa t genyen. Moun w sansib. Moun ap sansib. Moun w sansib. Ansanm avèk mèt gran bwa la, moun ap ka sansib. Ah, ben, apa m sansib. Moun dò ki sansib. M sot anndan la. Moun dò ki sansib. M sot anndan la. Ki bò anndan? Ou janm, ou panse, ou panse granmoun pa konn granmoun defwa non. Kout lorèy la pa kite Granmoun pa konn granmoun defwa non. Granmoun pa konn, granmoun pa konn granmoun defwa. Mouda m tande w ap di mouda m sansib. Apa lòt jou la m kwaze avè ti kòmè w la. Enhen, ou kwaze, sa w ka fè l? Sa m ka fè l? L antre isi a tou danble wi. M fè l antre isi a tou danble menm wi. Wè. Pou l ka koke nan gòje nou wi. Kòt sa. L ap koke nan, l ap koke nan gòje nou. L ap mare pitit ou a. L ap koke nan gòje nou. L ap ko, l ap ko. Lòt jou sa m pa vole avè l. Ou te kapab? Ou te kapab? Èske ou pa t wè l te gen granmoun sou li? Ou pa t wè mèt gran bwa te akonpanye l? Ahh e la mwen de bò mwen oh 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 Mwen m kite w radote. Desann bwòs dan w nan figi m konpè. Desann bwòs dan w nan figi m. M kite w radote menm. M pa menm kote bwose maten an menm. Desann bwòs dan w nan figi m. Desann li. Mouda w sansib. Mouda m a kisa? Mouda w sansib. A kisa? M di w mouda w sansib. A kisa? Ou menm ak tout alye w yo. Wè? M soti kay konpè m lan anba, m pa jwenn konpè m nan. Pandan depi lòt jou mwen avèk konpè m lan m ap chache w. Enben e pa mwen. E pa m kwaze w tou dousman. M ap sot nan jaden m nan la, m ap fè simagri. E pa m jwenn ou tou dousman. E si w ta renmen m ta moutre w ti bagay la? Bon ti repriz? Bon ti repriz menm. Mwen m ap demoutre w mwen menm gen granmoun avè m. Mèt gran bwa avè m. Ou vle m ba w ti repriz? Wi, ban m ti repriz. Ou kwè m fè men w tounen sann dife la? Gwo lòray mwen m di w sa. Gwo lòray mwen menm m di w sa. Gwo lòray mwen menm m di w sa. Si w gen granmoun nan granmoun ou, vin moutre m sa. Vin pran men. Ann kontre men. Gwo lòray, si w gen granmoun nan granmoun ou, ann kontre men. M pral moutre w mwen menm. Se mwen k gwo lòray la. Abe la ou. Ey fout mèt gwo bwa. Ey fout mèt gwo bwa. Ey fout mèt gwo bwa. Lòray ka, lòray gwonde. Bakoulou. Mete m la. Ey fout gwo loray. Ey fout gwo loray. Ey fout gwo loray. Ey fout gwo loray. Ey debò. Ou tou gen granmoun sou ou. Ou tou gen granmoun sou ou. Ou tou gen granmoun sou ou. Ey fout gwo loray. Ey fout. Ey debò. Ey debò. Ey debò. Sa m di w. Ou pa gen granmoun vre. Ou pa gen granmoun vre. Ou pa gen granmoun vre. Ou kite kou rale men. Ou fè. M ta vole avè w la wi. Sa Ou konn sa k fè m pa vole avè w? Fò m jwenn ou ansanm avèk tout alkolik ou yo. Fò m jwenn ou avèk tout alkolik ou yo. Nan semèn nan. Fò m jwenn ou avèk tout alkolik ou yo. Tout simagri pa yo fò m pran w. M di w pa mawon non. Sonje m di w desann bwòs dan w nan figi m. M di w pa mawon. Sonje m di w desann bwòs dan w nan figi m. Sonje m di w pa mawon. Ou menm. Ou dòmi anba bannann, mwen menm nan simityè m dòmi. Ou mèt fè sa w vle. Wè. Fè sa w vle. Wè, anvan Fè sa w vle. Anvan m ale, fò m teke tèt ou. Oh, gwo loray. Fò m teke tèt ou. Pa mouton se mwen granmoun nan. M teke tèt ou menm. W ap ban m repons lan. Pinga w vin mande m padon, gwo loray. Pinga w vin mande m padon. M ap fè w konnen se mwen ki mèt bouk la, tande. M ap demoutre w, m tèlman pa jwe, m teke tèt ou. Ok. M ap wè, ou konn sa k fè m pa vole avè w? Se paske m ap tann ou ansanm avèk tout alkolik ou yo. Avèk tout alkolik ou yo m ap tann ou. E sa k fè m pa gentan pran w la. Oh! Gwo loray gen granmoun nan granmoun li. Gwo loray gen granmoun nan. Oh! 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 Gwo loray pa jwe non. E pa gwo loray gen gwo djab avè l. En en, sa mande refleksyon. Sa mande refleksyon. Ban m ale. Bonswa, non ti cheri m pale w. Bonswa bebe, kòman ou ye? Mwen byen wi. Pou yon moun m ap mande w wi silvouplè. Ki moun li ye? Bègo. Bègo? Bègo. Sa fèt? Ke m rele sou telefòn, ke m pa jwenn. Chita non. Ke m rele l sou telefòn ke m pa jwenn li, epi m te bezwen li jan anpil ke ou te ka fè m jwenn li. Mwen menm? Si nou te ka fè wout la ansanm pou nou chache kote l ye. E m bezwen l trè ijan, trè ijan. M bezwen l. M pa gen tan pale. Non, ou ka di m, donk m pa konnen w epi m pral montre w yon moun. Ou konnen peyi a pyeje? Yon remèd m ap fè pou li. Yon remèd? Ou se manbo? Wi. Antouka, se pa yon bagay m renmen fè non. Byenke pou la premye fwa m wè yon moun, epi li mande m m al montre l kay yon moun, pou m al montre li, paske peyi a pyeje anpil. Mwen konn sa. Enben, ann al. Silvouplè, fè l pou mwen. Ann al. Mesye, depi maten m ap mache. Ouch, Jezi. Jezi. Ay. Depi maten m nan lari a la, mesye, m pa wè kote m pral fè. Oh, Bondye, m pral fè wout la talè, m santi m. M ta ka jwenn zo kiki. Men bagay la pa bon. Pandan m te nan bouk la, avan yè, m al wè, m al wè vye jaden bannann nan anba. M al gade m wè, m wè towo a nan kafou a. Di bon wi. Wi. Konpè m pa sou misye. Wap. Sa w fè li? Sa w fè li? M di misye, jodi a. Ou lanse l lanmè. Wouch! Konpè, pa pale fò. M di jodi a, n a kwaze. Misye ban m lanmen pat. Mete. Ou met to. Met to. Se sa. Epi, towo a nan kou m. Ou lanse l. Se sa. M teke tèt misye. Tèk. Misye di, o, ankò gen granmoun sou. Wouch, mezanmi, gad de bo ti gason. Wouch, cheri. Gade ton kare. Si w kanpe sou pye w, m pa la. Ki limena sa, konpè? Gade m gason papi. Kòman sa? Tande m, tande m. Ou se timoun kòmè jo, e kòmè jo k manman w. Timoun kòmè jo. Anba wi. Ou wè l ap mache konsa. Tande m. Ou wè lè manman m te fè m. Tande m. Fè m souse konsa, m renmen souse twòp. Nan ti bouch ou. Wi papi. Kote, kote, kote m pran la mwen menm chacha limon m nan tout la. Wè, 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 wè koze peyi a. Tande m. Ey! Jenn gason. Nan bouk la, nan bouk la w ap fè dezòd sa. Tèt mwen wi papi. Mezanmi, kiyès ki fè sa konpè? Jan ma, jan kòmè bon moun. Tande, tande, ban m pale avè w jenn gason. Ou se timoun kòmè jo, m wè w fin lage bay. M p ap kite w. Konpè. M se tonton w. N ap fout li kèk Men kisa. N ap korije l. M ap korije w. N ap korije l konpè. M ap ba ou lè pou w vin kote m. Pou w pase kote m anlè a lakay la. W ap ban m tout. Pase kote w. W ap ban m tout. Lè w vini, bagay sa k nan tèt ou a, m ap fout retire l. Tout la, tout kisa, tout kisa. Jenn gason, gade, pran devan pou mwen. Pran devan, fè wout ou. Pa gen pwoblèm. Fè wout ou, jenn gason. Pwochèn fwa m kwaze avè w, m ap souse tout ti tete w, tout ti mawon. Fè wout ou, jenn gason. Konpè, konpè wi. Mezanmi, konpè. Konpè, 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 tande. Ok, bon, konn nan jaden nan, miche pa ko bay jaden an. Jan ou konnen m gen yon seremoni pou m fè nan semèn nan la pou 21. Bagay sa a, wè ti jenn gason an, m p ap pran janm li a la non. Gade yon bagay m ap chache anlè, m jwenn li atè plis. Mwen menm Chachaline, m tande se ti neve m ye. Mwen menm Chachaline, si m gen kè, m fè pitit mwen yon aksyon, mwen menm tou, e pa ti neve m pa ka pa. Mwen menm Chachalimo. Nou ka fè misye tounen yon bon zonbi wi. Oh oh. Ou konnen m ap bezwen san. M ap fout fè l al devan pòt mwen anlè a la. M fout peke. Non. M fout peke. Konpè, n ap voye l nan mouda ti nonm lan. Ah. Debò, mwen menm di w sa wi. Debò, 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 mwen menm a manchèt m ap pase pran debò wi mwen. Ou di a manchèt wi. Konpè, men kòd la wi. Kòd la la wi. A manchèt m ap pase pran debò. Konpè, n ap fè misye tounen yon gwo kabrit oubyen yon bèf dèyè nou. Ou gentan konnen, raje gen zòrèy. Nou pa ka rete la pou n ap fè pale antann. Nou pa ka rete. Kòm m gentan di l, l a pase kote mwen ye a. Lè ke l pase, mwen menm m ap fout veye l, m fout trangle li, m fout pike kè l a yon fout ponya. Konnen w pa konnen. Si w pa vle, ou a pase kote m anlè a wi. Toujou ban m vizit, lè ke m fè aksyon an, ou a pran, ou a pran nan san an, ou fout met nan bouk ou a. Konpè, fout fè isi, m fout fè isi. M pral nan jaden an la. Fout fè isi, m fout fè isi. Lanmèd. Anote. Ney Joe. Joe. Ney Joe. Mabro Naïka! Jessica. Sa k pase? Apa yè m te vin kote m pa wè w. M pa t la non, m te gen yon bagay m t ap regle trè okontrè. Ou bliye sa m te gen avè w la? Se kisa m gentan bliye? Bagay m te pale avè w la. Raple m, m pa sonje. Lè m te mande w pou. An, ti patnè a. M bliye bagay sa vre wi. Ou ka montre m lakay li a kounya. Enben se kote m ta prale. Ebyen pito n ale, solèy la tèlman cho. L ap posib pou kounya pou w al mennen m kote a? Okontrè, se lakay ou m ta prale. Paske yè yo te di ke ou t al mande pou mwen, men mwen menm m pa t gen chans pou m te gentan kwaze avè w. Mwen menm kote w la m te prale tou wi. Se vre? Wi. Ou manke pa jwenn mwen wi, si m te pase nan lòt wout la. Ok, nou pa pou nou twò mize, vin tou ale. Nou ale. Se solèy la tèlman cho la pitit. Bonswa. Se nan rèv m ye la ou? Kòman sa? M pa ka wè yon zanj konsa sou latè. Non, kòman sa? Wow, se ou yo voye pou vin domine gason sou latè ou? M pa konnen, se ou k pral di m kounya wi. Bon, just eskize m si m rive sou ou san salitasyon. Bon, an pasan, ou ka di m kòman ou rele silteplè? Non pa m se Blonde, e ou menm? Non pa m se Auddy Forlife. Bon, M panse ke ou ka remèsye manman w pou bèl ti non sa l ba ou a. Wi, m fè sa toujou sa. Ah bon, solèy la twò cho, nou ka. Pa gen pwoblèm non. Bon, m pa vle pou pran sa m pral di w la pou pran l pou yon blag, e ni tou pou pran l pou pa serye tou. Just depi lè wap vin la m tande yon ti vwa se kòmsi sa m di yo m panse yo nan tèt mwen m pa panse yo pase nan sa pou yo soti nan sa etou m pral di w yon bagay m pa vle pou w pran sa mal but ou konnen ke m renmen w anpil. Oh! Ou renmen m anpil? Ah bon wi. M pa wè sa m ta di nan ka sa la non. Ou di ke ou renmen m anpil, men se pou la premyè fwa ou wè m. Ah bon? Se ou ki di sa, men tout lasent jounen m toujou wè w. Men, sa ka rive ou pa konn wè m. Men se tout lasent jounen mwen wè w. Ok. Ok. Mwen byen di w. Sa w di a, m pa kwè l ap posib non. Ah bon? Ou ka di m rezon, silteplè? M pa ka ba w rezon. Alòske, m gen mennaj. Epitou, nou fèk rankontre tou. Ban m di w, ou di sa deja, ou di m fèk wè w deja. Ban m di w sa, se pou la premye fwa ke ou wè m, se vre, men mwen menm se pa pou la premye fwa ke m ap wè w. Just, mwen panse afè bagay mennaj w ap pale a, se pa avèk mennaj ou m ap pale la. Se avè w m ap pale la, m pa annafè a mennaj ou. Oh, menm lè sa? Non. Bon, sa pral depan de ou, si ke ou sensè a mennaj ou. Menm si ou pa sensè, mwen pa bezwen vin nan senserite mwen ak mennaj ou a. Bon, sa m pa pale pou mennaj ou a la, se pou tèt mwen m ap pale. Sa m di w, m pa konnen, mennaj ou a kapab bezwen konn bagay sa tou. Èske w konn tout mennaj ou a tou? Jis ou bezwen kòmsi pou m fè sa avè w an sekrè. Ya. E tou, e pa an sekrè tou non. Li ka vin, li ka di an piblik. An piblik? Kòman? Kòman an piblik la? Wi, paske m vle fè yon bagay serye. M panse ke repons lan poko la non. Kòmsi? M panse ke si ke w ap fè yon bagay, ou wè l ap bon pou ou, ou pa sipoze nan reflechi pou pran tan reflechi. Non, paske, ban m di w, ou ka ap reflechi epi se yon lòt ki te bezwen pase men li pran l. E sa k pou di se pa chans ou ki ap vini. Sinon tou, ou pa janm konnen. Non, non, pa fòseman sa. M pa konnen si ou te prese, m pa konnen si ou ka fè echanj nimewo, silteplè. Pa gen pwoblèm non. Ok, ok. M panse ke w ap anrejistre tout lòd. Ou ka raple m non, silteplè? Lòd. Anchante, Lòd. Ok. Pa gen pwoblèm non, m poko tan pou m ale al fè a. M swete yon lòt fwa. M pa kwè. M deplase, wi. Dakò. Kwè m, kwè m. Kòman w ye la? Mwen byen wi. Kòmè, m kanpe w la. E pa pou nou fè anpil pale. Ou konnen byen nan zòn nan kiyès m ye. Wi, m tande pale de ou. Ou toujou tande yo pale de Chacha Limon. Kisa Chacha Limon ye? Yo di m Chacha Limon se yon malfektè. Mwen se yon malfektè, cheri, se pa sa. E pa vre. Lè w wè moun yo ap di m se malfektè a, se moun yo pa vle wè m, yo ban m non pote. Wi, m konn tande nan bouk la, yo toujou di konsa gen malfektè. Yo pa. Lòt moun yo, mwen menm kisa m ap fè nan zòn nan, se pwoteje yo, se tankou timoun yo t la, se pwoteje timoun yo, se sa m ap fè. Men kisa, ou konnen nou la depi lontan, nou gen dyalòg nou ansanm. E depi lontan, m ap adrese w, ou pa janm vle tande. Kisa li ye? Ou konnen m nan kay la anba. Pou kò mwen, vye tankou rad mwen ke m genyen, m pa ka lave yo. M pa di sa pou pran l tankou se yon bagay mal non. Ou konnen m gen bèf, m gen jaden, ou konnen m gen kabrit, m gen poul, m gen tout bagay. Sa e pa mwen k ap di w, ou wè. Ou souri, ou souri byen. M renmen sa. Men, lè w wè ke m di w sa, ou konnen, rad yo fè yo lave. Ou konnen fè manje kòmè. Si w ta avè m la, nan yon kay, n ap bay lanmè ansanm. Men, lapli m leve mayi w, chwal mwen ak chwal ou ap mare menm kote. M panse ke sa ap fè yon bon bagay. M te ka fè l pou ou vre. Ou konnen moun nan bouk yo, yo fè kòman pran nan kay, ou ta wè li se madanm ou l ye, li pral pale mal sou do m, li pral konn vire manchèt sou do m, zam li met sou do m. Se sa l ye kòmè. Di ou se madanm mwen an, sa pa t ap anyen. Men depi nou konnen n pa sa. Men, si w ta vle sa fèt, m panse ke sa t ap fè kèlke choz pou lafanmi. Ou konprann? Ou deja konnen, mwen menm Chacha Limo, moun yo ap di m se malfektè, m pa malfektè tou. E lè w ta pral pwouve wè kiyès Chacha Limo a ye, ou konn sa? Men, si nou t ap bay lanmou, ou konnen, gwo loray la, sa w konn wè avè m lan, ou pa bezwen panike pou sa. Sa se yon moun, m ap mete l nan lari a, mwen menm avè w, n ap viv nan yon kay. Ou konn sa? Anben, se konsa l ye kòmè. Men, ki bò w konnen la? Ou konn, si ke w pral lakay mwen, ou pa ka al lakay mwen aswè. Ou pa ka al lakay mwen maten. N ap jis pran yon ti lè nan midi, pa rapò bò ti lari a anba, bò rivyè a la. N al pale, nou fè ti dyalòg nou. Lè ke w ap vini lakay mwen pou n fè manje a, n ap fè li. Ok. Èske ou vle cheri mwen? M dakò. Anben, kòmè, kòm m kwaze w la, tout bagay regle wi. Ou pa bezwen kwè nan moun nan zòn nan k ap di Chacha Limo se yon malfektè. Se isit m ta prale, m ta pral gade kòman bèf yo ye anba. M pa konnen, se isit w ap fè kòmè. Wi, si m ap fèt wi. Anben, pa gen pwoblèm non kòmè. Anben, oke kòmè. Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Gad ale kòmè a, gad ale, li konprann mwen. Ha! Moun sa yo bezwen boure pye nan kòsaj mwen vre. Gade yo di m, m se malfektè, men demwazèl la wè m la, kòmè a wè m la, gade ti kòmè a, li wè m, li di m se malfektè. Anben, pa gen pwoblèm. M konnen de towo pa mare menm kote. M konn sa. Si yo panse yo ka fè Chacha Limon yon bagay, pou yo vin anfas mwen. Antouka, m ap vide kòm m bay manti, m ap vide pou mwen si m ka wè Gwo Loray. Pou m ka al bay Gwo Loray news la, Gwo Loray deja nan lari. Pa gen pwoblèm. Gwo Loray deja nan lari. Kounye a ou soti anba? M pa ka konprann. M sot anba jaden an la, m pa ka jwenn anyen. Oh! Rete! Kapo wi tonton. Sa ti piti sa gen la de men nan figi tankou e fijèt maya sa genyen? Depi maten ou pati kite m nan kay la la, fò ta di kòm m te ka di sa se kòk bra, ou pa kite anyen pou m fè manje anndan, men kizin nan la m fin bale m pa ka jwenn anyen pou m manje. Apa e derespektan. Gen vye mayi anndan, vye bannann anndan, vye patat anndan, kiyès ki pral bouyi pou mwen? Mwen pral nan dife a, gade, gade. Ay gade kòman kizin nan byen bèl anndan non. Gade, men, wè kote w mechan? Wè kote w mechan? Mechan sa m fè? Bon ki, ou leve pati depi maten. Ok, mwen avè w, mwen granmoun nan oubyen mwen timoun nan? M manje bèy sa yo twòp tonton. Ou manje yo twòp? M sot anba jaden anba, m al lage dlo a, anyen. Moun yo tèlman mechan. Tonton m manje bèy sa yo twòp wi mwen menm m pa ka wè yo ankò. Ou manje yo twòp? Wi. Lè w bouke manje yo, ou arete. Sa vle di m ap fè jounen konsa? A men, gen, men vye chodyè. Men, san, men, kounye a pou, kounye a la. Wa, kizin nan m pa janm bay pou m fè manje a. Ou wè chita m chita ap tann ou depi maten. A men, men sa m pral fè. Kòm mwen se mwen ki timoun nan, m ap pran sa k nan ki sou ou a, m ap chita sou galon an. Epi ou menm w ap pran granmoun nan, w ap fè, w ap pran wout granmoun nan. Pou wè si wout granmoun nan, si l dous. Ou byen pèmèt, gade. Depi maten li leve l pati, li pa kite anyen pou moun fè manje, l ap di gon pakèt manje, bagay moun manje yo tanzantan moun ap mete yo nan yon chodyè, kounye a w ap di m gen tout bèy sa yo anndan. Anben, kòm tou ou pa vle fè manje, m prale kont konpè m anba, m tèlman bezwen konpè m, pou m met nan chodyè a, m prale kont konpè m anba, lè m vini pou m al sou tab la pou m pa jwenn anyen. Anben se pou sa M ap konnen mwen avè w kiyès ki Gen vye mayi, gen vye bannann. Mwen m pou sispann bouyi bèy sa yo mwen menm. Se la fèm fè manje a, li pa banm pati, si la fèm fè. Jessica, m bouke, m pa kapab ankò. Ou fè m mache depi tann dat, depi kilè ou konnen w ap fè m mache? Mwen pa di w ke m pa konn kay la, se eseye m pral eseye. M konn wè l kanpe yon kote, m konn wè l la, men m pa konn kay la, ou pa ka tann? M bouke, E pa yon sèvis m ap rann ou? Transpò ap soufri. Èske se peye ou peye m? Non, yon sèvis ke m mande w. Ou te ka di ou te ka, ou di w ap rann mwen. Ebyen ann al non, m pa menm konn kay la menm, m konn wè l yon kote, ou rete nan dèyè m tankou se yon gongon. Way. Men li wi. Bonswa mesye. Oh konpè. Sa w gen la? Bonswa. Depi maten m ap mache pye m blanch. Mezanmi, mezanmi. Oh. Oh. Hee. Konpè m ki nan eta sa wi. Moun nan bouk sa yo vre, humm, met ak timoun yo an afè. Qu'est-ce qui vaut là, s'il vous plaît? Humm. Humm. Pa sipòte non. Oh, oh, bon mwen si mwen remèd la. Woy, Jessica, mwen bliye remèd la wi. Nou fè tout tan sa, nou benyen, kounya la nou benyen nou mete rad sou nou epi w pa vin avè remèd la? Mwen panse mwen pran l mete l nan valiz la. Ou genlè kite l nan douch la. Genlè sa, mwen bliye l. E pa fòt mwen okontrè w ap soufri anpil wi. Ou nan dènye eta wi. Oh, konsa moun nan bouk yo m te Kounya la nou mize nan wout nou mache, kounya la pou nou pa reyisi, kounya yon lòt lè w ap vini ankò la. Mezanmi gen fè m ap vini m ap tou pran l mete l nan valiz mwen pou m ka tou vin avè l wi. Si m konnen m pa t al chanje rad sou mwen non. M mache pou granmesi. Oh! Oh! Konpè! Humm! Sa moun nan bouk yo te malfektè fini. Pa t panse sa pou moun nan bouk yo. Ay. Konsa yo mete w nan dènye eta? Pye a anfle anpil wi. Oh! M pa t janm konnen si l te malad nan eta sa non. Humm. Konnen. Antouka, Bondye konn tout bagay. Oh! Pran pasyans. Wi. Priye Bondye. Met lafwa nan Bondye. Anpil, m kwè sa. M kwè Bondye ap geri m tou. Wi. M deplase konpè m nan. Pa gen pwoblèm non. M ap vin a remèd la demen si Dye vle. Ok. Dakò, dakò. Ok. Bòn nwit, m swete Bondye fè w dòmi aprè Bondye se ginen. Ok, Bondye ap fè m geri. Monchè Goul, ou konnen m ap gen travay k ap fèt nan semèn nan la. Ou konn sa byen, e pa bagay pou n ap dòmi. Ou konn sa byen, e pa bagay pou n ap dòmi. Tande konpè, a chak fwa ke m tande, a chak fwa ke m di w pou fè tèl bagay, Gade timoun yo la, timoun vwazen nou an la. Gade, se timoun pou ta annik pran yo la, pou te ban mwen yon ti anndan kay, n ap fout toufe yo anndan. Nou m fout met san yo nan boutèy. Ou konn sa byen, m ap bezwen san pou sakrifis sa ke m pral fè a. Anben konpè. Espwa ke m gen, se ti non an, m di k ap vin kote m. E jodi a, nou te mete. Mwen, depi maten m pako vini, m pa konn sa k pase. Se ti nou an la, e se nou, se fanmi m, se, m te ka di m se tonton l. Ou konprann? M wè l ap pran pòz li, sèl li kase. M ap pran, m ap fout pran l la, anba la, m la m ap fout peze gòje m, m fout pran l la, nou lage nan lajan. Moun konsa, m pa fout bezwen sa, moun sa yo. Moun sa yo, menm 100 moun sa yo m pa fout bezwen. Konpè? M pa fout bezwen sa. Konpè, si nou pran sann, m pa fout bezwen. M pa bezwen bagay konsa. M pa bezwen bagay konsa. Men, ou kwè li? E pa li. Wi, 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 men l ap mache. Ou wè jan l ap fè konyè. Ou wè jan l ap fè konyè. Konpè, men l ap fè. Kòman fè zèl moun sa konsa? Kanpe la, kanpe la. M ap voye l vin pale avè w. Epi pou m fè sa m ap fout fè. Pou m fè sa m ap fout fè. Men l ap vin. Konpè. Konpè. Gason, m di w byen, lè w wè w ap antre la, lè w wè w ap antre la, ou pa posib. Aranje w byen. Aranje w byen. Mwen menm m di w byen, lè w wè w ap antre la, aranje w. Aranje w. Mwen met ti djòl mwen? Pòjal. Konpè, konpè, a. Bonjou, ou anba? Konpè, a. Yo pa fout wè, wi. Konpè, a. Te ke te, a.